Monchè, bon m di w bagay byen. Bon m di w bagay byen. E kòm gen moun k ap dòmi toujou, e gen de bagay menm m pral anvayi bò kay ou byen fasil, m pral antre nan santiman l san m pa di l menm jan avè l di l masisi. Paske e si bò kay ou, si m masisi bò kay ou, bò kay ou mennaj mwen li. Ok? Si m masisi bò kay ou ti mennaj mwen. Nan bon lojik. Ok? Sa m te ka di misye, m ta renmen Bob mete videyo kote m ap fè masisi an, kote Bob gen foto m nan, e sa m ta renmen. E sa wè pita, pita baz nou konnen, m pral travay talè la, m pral fè yon ti aktivite talè la. Kòman w ta vle pou ap di m konsa ke, pou ap di m konsa ke, e Jihad se masisi, pandansetan, Jihad fè yon pakèt bagay pou ou, san m pa bezwen moun konnen sa k te fèt. Si gen bagay si m repete, y ap di w se repwochan. Vrèman vre, gen bagay si m repete, m ap parèt pi fòkè, pi pousi ke misye. E m ap fè yon ti rezime tou piti, pou m ka regle aktivite m. Paske bon repons lan m ap bay misye a. Se a 3 zè w fè l sou live, sou kont ou. Bon repons lan m ap bay misye a, e sou paj pa m nan. La a kounye a m ap ba w yon ti rezime rapid epi kounye a la lè m vin pale a misye m di kèt, m di a sa fòkè pou mwen Bob Kayou, m pa fè Bob Kayou anyen, m di bon Bob Kayou monchè e Izolan te nan menm gwoup ansanm avè m, Izolan e baz mwen, Izolan se patnè m li te ye, ok, e nèg nou konn nou ap manje menm tab, n ap fè tout bagay ansanm, lè n al jwe sa vle di gen bagay m pa vin kanpe anfas Izolan. M di Bob Kayou konsa baz mwen, bon m di w bagay baz mwen, Zo a fache, paske Zo, si Zo a ka, si nèg a ka ekri w sou IG, nèg la di, misye di Jihad, w ap chache m sou IG men m ap chache w fas a fas. Ou pa ka vin konpare m a Bob Kayou, Jihad monchè, m te nan menm gwoup ansanm avè w, nou fè yon pakèt bagay ansanm, ou pa vin mete m nan efè Bob Kayou, m di Zo a, bagay la e trip li ye, e pa yon bagay kòmsi ki verite k ap pale bagay non Zo. Ou konprann? Si w vle di san challenge, anyen pa ka mache menn. Kounya baz mwen, mwen jis di e misye, yo, baz, m pa ba w manti, paske e pèp la lage nan mouda m, m ap di a Jihad ou fòkè, m di, paske menm, m pa l fè pou, m pa di Bob Kayou pou e m al mande padon. M di Bob Kayou, n ap fè yon live pou n di pèp la, men depi m fè live mwen, live mwen w ap jwenn pawòl serye epi w ap trip nan live mwen tou. Ok? Live mwen se live, m fè yon live anpil live trip, m fòkè nan live mwen anpil. M di Bob Kayou sa k gen la menn, n ap fè yon aktivite la, m di a, kounya misye di non monchè, m pa nan kaka sa. M di Bob Kayou, ann fè yon live pou n pale, pou n di a, e paske mwen menm, m pa, e pa Izolan mwen pè. E sou paj mwen fè, e moun paj mwen k ap di m Jihad, a, e sa w fè a pa sipoze fè l non, fò w fè yon live. Mwen menm se moun sou paj mwen m tande, m pa tande lòt moun. Ok? Sa vle di la, lè mwen fin di misye konsa ke fò n fè yon live wi la, fò n fè yon live paske Zo a di m Jihad, nou nan gwoup, nou te nan gwoup, pou bagay nou fè ansanm, pou vin konpare m avèk Bob Kayou. M di Zo a pa vre, m pa ka mete w anfas Bob Kayou monchè. Kounya la m di misye, a, ann fè, misye di misye aktyèlman la, pou m moute live avè w la, fò w ban m 80 dola. M di, oh, Bob Kayou, pou m ba w 80 dola, m di misye, ban m non w, ban m non w, ban m nimewo w. M pa voye kòb la bay misye, misye tou unfollow m. Men sa k fè m mal la. An, e pou sa misye unfollow? Pou sa misye follow m. 80 dola, pandan se tan, m fè w jwenn yon machin 9500 dola, yo ba w 5000 dola ameriken pou w fèmen kay, yo ba w, chak semèn, y ap ba w 200, 300 dola ameriken pou manje, pou bwè, kòb pou met gaz, y ap voye rad pou ou. Tout se pa men menm yo pase. Eben, sa koz tout bagay sa yo vin kanpe kounya menn? Pou 80 dola ameriken an, epi kounya la baz mwen, kounya la, misye rele m nan telefòn, misye rele m nan telefòn, misye di m Jihad, gad kijan kolonèl pou bòs la nan men m, m t ap fè maji, m se bay tripotay sou mwen, m di e vre? M di waw, m di misye m pa konn zen sa non.